Bonswa tout moun, jodi a nou vin montre w nan yon videyo kòman pou w dezaktive anons k ap pase sou videyo ke ou menm w ap gade. Se pa sèlman videyo, ou gen dwa sou yon sit la e w ap fè yon rechèch. A chak rechèch ou fè, fòk gen yon piblisite ki pase. Ok? A chak rechèch ou fè, pou tèmine, toujou gen yon anons k ap pase. Men anons sa m pral fè w bloke an, se pa anons ki pral entèdi tou sou videyo ke ou genyen, ou menm k ap pwodui videyo pou YouTube oubyen Facebook, li p ap koze okenn pwoblèm pou ou menm ki deja ap fè anons pase sou videyo ke ou poste sou YouTube avèk Facebook. Ok? Se jis videyo ke w ap gade oubyen sou sit entènèt w ap vizite ke ou toujou jwenn anpil anons k ap pase detanzantan. Ok, nou pral montre w kòman pou bloke sa. Pou n ale, n ap klike la sou Chrome. E gen moun ki pa ka wè, ki pa wè Chrome nan, men li menm. Ok, li mennen n la. N ap klike sou 3 ti pwen ki adwat anlè a. N ap klike sou paramèt. Nou pral anba. N ap desann. N ap klike sou paramètres du site. Ok. Mentnan, n ap desann pi ba. Anons. Ok. W ap klike sou li. Yo di m bloquer les annonces sur les sites qui affichent des annonces intrusives ou trompeuses. Voilà. Ou menm, pa w la parèt an ble. Ok. Ou wè l ap make annonces autorisées. Mwen m te gentan dezaktive pa m nan. Ok. Ou menm lè w rive la w ap jwenn pa w la konsa. Sa w ap fè? W ap dezaktive. Ou klike sou li. Ok. Li parèt an gri. Talè a li te an ble. Kounye a li an gri. Ok. Se pa pou san rezon ke lè m te fèk parèt la, ou te wè l make bloqué sur certains sites. Sur certains. Sa vle di se pa tout anons yo k ap bloke sou tout sit ke ou vizite. Men se anons, jan yo di w la, ce sont des annonces intrusives ou trompeuses. Sa vle di se anons sa yo ki ap bloke. Se pa vrèman, vrèman anons ki plase sou videyo a menm ke swa Google oubyen YouTube plase sou videyo a, oubyen mèt videyo a plase sou li, ke ou p ap wè. Se paske gen des anons ki vrèman pètinan, yo vrèman degoutan. A nenpòt sa w ap fè, ou wè yon anons ap pase tanzantan, tanzantan. Se anons sa yo ki ap bloke, ok? Ebyen vwala. Se la nou fini, se la nou tèmine avèk ti bout videyo a. E ou menm si sa te enterese w, w ap kapab kite yon like, abone epi kòmante. Pa bliye n ap kapab rejwenn ankò nan yon lòt videyo. A trè byento.